Tande m, kijan nou ye? Men yon ti videyo m pral lage pou nou. Ayiti, tout jounen mesye yo ap plenyen gen ensekirite. Gen ensekirite, gen vòlè, gen tout bagay. Tande m byen sa m pral di a. Chili te gen youn nan lame ki te pi kriminèl sou latè, ki fè plis krim sou latè e Chili li ye. Lame ki te pi kriminèl, ki fè plis krim sou latè a te Chili. Lè yo fin voye Pinotye ale, yo pa kraze lame a non. Yo di se pa lame, e pa enstitisyon an ki gen pwoblèm nan. Se kèk kad nan enstitisyon an ki gen pwoblèm, yo chanje yo. Yo chanje yo. Kounye a, Chili, Chili gen sekirite. M kite Ayiti, m vin bouske lavi Chili. Se Chili, kounye a se Chili ki ban m manje. Epi nou menm nou te gen lame pa nou, an 94, nou kraze afè nou, nou fè blan meriken vin mete bòt sou kò yo. Pip, nou kraze lame nou. Nou fè blan meriken vin mete bòt sou kò ayisyen parèy nou. Jodi a sa nou gen, nou gen Gran Ravin, nou gen Tibwa, nou gen Site Solèy, nou gen Raboto, nou gen Savyen, nou gen Ti Mepri, se sa yo nou gen, nou posede jodi a la. Kote yo? Sa k koz sa? Nou kraze lame nou. Nou te gen bagay ki te pou ban nou sekirite, nou kraze l. Enben, viv nan ensekirite nou. Nou tèlman kreye ensekirite nou, nou kouri dèyè tout moun k ap viv, tout jèn gason k ap viv nan peyi a, nou ba l de chwa. Se swa l pran yon bout zam li vin mache dèyè yon depite, bon yon senatè, oubyen li kite peyi a. Sa vle di, se nou k kreye afè nou, piga nou plenyen. Gade jodi a, Inyon Ewopeyèn apwouve pou Chili achte, pou achte flòt avyon, pou Chili achte flòt avyon, pou l renouvle flòt avyon l ki pou 634,7 milyon dola. E gen peyi, y ap jere peyi yo, pa t kraze lame yo, lame yo bay sèvis, yo jere fwontyè pou yo, dwòg pa antre, zam pa antre pou vin touye pèp la, yo jere peyi yo, e nou menm sa nou fè? Nou te kraze pa n nan. Kounye a la m pa vle pèsòn, pèsòn, pèsòn delenkan vin plenyen, vin griyen dan w pou di ke ou gen pou gen ensekirite. Poukisa w ap plenyen gen ensekirite a? Bon ou te gen lame ou kraze l. E enstitisyon an ki te gen pwoblèm nan? Kòm m konnen se kèk kad nan enstitisyon ki te gen pwoblèm nan. Poukisa tout peyi ki gen lame pa t janm kraze pa yo a? Gen yon peyi ki pa t pase nan etap sa yo? Nou menm pou n te mouve ke nou bay, oh, se nou premye pèp nwa endepandans, nou kraze lame pa n nan kounye a. Enben men solisyon lame a. Lè n fin kraze, non sèlman n fin kraze lame a, aprè a men sa nou bay. Nou bay moun, nou bay moun nan Tibwa, nou bay moun Gran Ravin, nou bay moun tout sa, tout sa n tande yo, epi n ap rele yo bandi. Epoutan se nou k kreye yo. Kòman yon peyi pòv ka gen bandi? Nou k kreye yo. Kote w jwenn lajan pou achte yon zam ki konvann 10 000 dola, 15 000 dola? Nou fin kreye nèg yo, epi kounye a vin pran pòz nou bagay nou. Wè kounye a nèg yo fè lapè. Bon m plis renmen nèg yo pase ni prezidan, ni premye minis, ni nèg opozisyon. M renmen nèg yo plis pase nou tout. Nou pi gang pase yo. Pase se nou k kreye yo. Ann vòlè. Tchaw.